Ay, ay. Bon, non, m konn, m konn, m ka pa fredone chante a, men an reyalite se jwèt tifi, nou pa t konn jwe ansanm konsa, sof lè n ap fè lago avèk kach-kach manba, se m te renmen fè kach-kach manba, kach-kach liben, sere liben an. M te renmen fè l. Wi. Se kòman w rele, en, paske m ta mande mesye sa pou ta ba w yon pri, paske ti chante sa bèl. Kòman w rele? Mwen rele Madam Feby Nicolas. Madam? Non, an di son non. Marie Micheline Nicolas. Marie Micheline Nicolas, ok. Micheline Nicolas, ok. Dayè, mwen chante ti chante sa. Oh, Marie mande pou chante chante sa ankò pou li, wi. Avan w ale. Wi, li mande pou chante l avan w ale. Bon, enben, m swete pou pote ba li. Timoun isit pa konn anyen. Non, timoun isi pa konn jwèt sa yo. Se toy, se game, se sa sèlman. Se sa k fè yo soti sovaj konsa tou, wi. M ap di w ti pawòl. Lè w pral di w pral fè jwèt, sa vin klè. Ou pral fè jwèt. Tout moun mete bèl kilòt. Fò w mete bèl kilòt, fò w mete bèl chosèt. Paske yo pral mande w pou leve rad ou pou yo wè kilòt ou. M ta renmen la lè sa. Wè, Bondye k fè m pa t konn la. Ou pa tande dezòd. Moun k ap fè jwèt la di, kiyès ki gen bèl kilòt? Moun ki gen bèl kilòt, ou konnen moun pa gen kilòt dèyè ponpon. Gen bèl, bèl dantèl. Dantèl, wi, wi. M sonje yo. M te konn mete yo tou. Wololoy. Ok, nou di w mèsi. N ap, mèkredi, n ap vin avèk pri a pou ou, tande. Ok, mèsi. Non, e, ban m telefòn ou non. Ban m telefòn ou, m ap rele w. Wi, alo? Wi, ban nou telefòn nan non. 786 326 88 46. 46. Ok, pa gen pwoblèm, ok. Pa yon lòt si ankò rele, pa ka jwenn mwen, ou konnen semèn sa, mwen ti jan pa bon, mwen son deside. Mesye dam, sa n ap fè la, son deside wi li ye. M a di w, depi mari vin pi mal la, pa janm chante. Nan tout bwa, sa gen pou ouvè radyo la, epi sa son kalite bèl e chante legliz. Bon, m remonte, epi m konnen se zalè. Men, m pa lan lit, men lan Bondye. Epi m pran bon laj. Mari m mouri a yon bon laj. Yeah, m konprann. Mari m mouri a 89 an. Oh, ok, ok. 89 an. Epi mouri avèk nou gen 52 an maryaj. Wow, yon rèkòd, yon rèkòd, yon rèkòd. Jèn kounye a la, m pa kwè y ap rive nan laj sa yo non. Alò, mwen menm, men kounye a la, lè m fin fè la, mwen y ap pale ti. Kounye a, m maryaj sou kontra, marye. Wi, anpil, anpil maryaj, maryaj pope, maryaj kontra, maryaj biznis, maryaj enterè, eksetera. Pa enterè, paske moun ki marye, ou wè, yo fè 3 an, 5 an, pa egzanp, moun nan te genyen, te wè lajan moun nan, kounye a moun nan vin pa genyen, li lage l. Wi, wi. Alò, pitit, e pitit la ki gen, pou m ba l nimewo a. Wi, ban nou l non. 9 oubyen 7? 7 54. 7 54. Ankò, sèlman. 8 02. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. 8 02. Memwa, memwa, memwa. 8 02. 91. Non, 79. Yeah. 8 02 79, se sa? 79 ki sa? 79, 81. Yeah, ok, pa gen pwoblèm. N ap rele w, ok? Ok. Yeah, ok, pa gen pwoblèm. Ok, pran kouraj, ok? N ap rele w, epi n ap fè yon aranjman pou nou kapab ba w pri a, ok? Ok, mèsi. Ok, ou menm tou. Oditè, se ou menm, anba tonèl? Alo, bonswa. Wi, bonswa. Ah, se yon blag. Ou mèt ale, n ap tande w. Wi, ou mèt bay blag la, n ap tande w. Bese volim radyo a sèlman pou w pa tande tèt ou, yon fason pou w ka pale pi byen. Ok. Se te yon bèl fi, yon jou vandredi aprèmidi. Kounye a la, men gon mesye, li konn ap pale ansanm ak li. Epi apre sa, li di konsa, ou wè ou ka gen fòm sa a? Epi ou konnen medam Ayiti, yo ranmase, li ranmase mesye a depi nan pye rive jis nan tèt, li di ou ka genyen m, vire m kat kare pou wè si w ka genyen m. Mesye a di, oke. Epi nan demen samdi, ou konnen chak samdi, ti medam yo toujou ay lave. Epi mesye a, se te yon moun mistik ki te ye, li tounen yon bèl ti chyen blan. Epi gen yon bèl grenn fig nan bouch li. Epi pandan l ap pase, tifi a di, o, gade yon bèl chyen! Come on, come on, vini, vini, li di vini. Epi apre sa, li pran ti chen an, li mete yon ti dra anba tèt, li mete yon fèy lam anba anwo tèt li, ou konnen solèy la cho, epi li pran grenn fig la, li manje. Epi mesye a menm, ou konnen se yon lougawou li ye. Epi apre sa, li mete l la, li mete ti chen, li vire ti chen an, lè l ap prale, li lave pye a ti chen an, li mete l la, la, ki mete l nan kouvètè. Kounye a, lè li rive lakay li, epi apre sa, lè li rive, manman l kite manje pou li. Li pran ti bagay atè, li mete ti manje a pou ti chen an. Ti chen an pa manje. Epi li di, epi li santi l sorry, ou konnen. Li santi sa fè l mal, li wè ti chen an pa manje. Men ti chen an la, l ap gade l, l ap swiv li. Epi apre, li vin pran yon ti veso, li te mete ti manje atè a, ti chen an pa t manje l. Epi li pran yon ti veso, li mete ti manje a. Ti chen an vini manje ti manje a. Li di, a, epi apre sa, li bobo ti chen an. Men ti chen an se mesye a ye, wi. Epi apre sa, li la, epi li pa di anyen. L ale, epi pandan aswè ankò, ou konnen moun Ayiti toujou fè ti labouyi, bagay sa yo. Li pran ti labouyi, li lage atè a. Epi ti chen an pa manje. L ale ankò, li di, o, m te bliye. L ale, li pran yon vye veso, li ba ti chen an manje, li ba ti chen an ti labouyi a, e ti chen an mouche bòl la. Epi lè l vin apre li dòmi aswè, epi li pran ti chen, li mete anba kabann li. Men yo te rele fi a Adelina. Epi apre sa, epi pandan li pran ti chen an, l ap mete li kouche anba kabann nan. Epi apre sa, li di Adelina, m pa konn dòmi anba kabann, Adelina. Adelina, figanm m ap mande w, Adelina. Oh, Adelina sezi. Men, menm kote li sezi a, men li vin renmen ti chen an pou ti chante a, ti chen an ap chante a. Epi apre sa, li pran yon ti moso bagay, li mete ti chen an kouche, li di no. Epi ti chen an di, Adelina, m pa konn kouche yon moso rad, Adelina. Adelina, figanm m ap mande w, Adelina. Ah, Adelina, kounye a. Wi, n ap tande w, mèt pale, pa. Epi apre sa, l ale. Li pran ti chen ankò, li siye kò l, e li mete li kouche akote l. Epi li di konsa, oh, kounye a la, ti chen an kontan. Kounye a la, epi lè tout moun fin dòmi, epi apre sa, l ale, epi li kouche akote Adelina. Adelina wè ti chen an pa vanse wi. Adelina wè ti chen an pa vanse wi. Li di Adelina, m pa konn kouche ak yon moun ki gen rad, Adelina. Adelina, Ti chen an konn twòp bagay, an. M ap mande w. Epi au fond de la nuit, ti chen vin tounen mesye a. Mezanmi pitit. Epi se pase, m t ap panse yo ban m yon kout pye, m tonbe la. Se kòman w rele? Kòman w rele? Yo rele m Jini. Jini kisa? Waw. Men Jini fò w bay tout. Se pwoblèm sa m gen avèk moun ki te gen mèkredi pase a, li bay non an men li pa bay tout non, nou pa konnen kijan pou n rele l. Kòman w rele Jini kisa? Paske si gon lòt moun ki rele la k rele Jini, epi se youn nan nou k genyen, kiyès m pral peye? Bon, e non an m kwè m ka bay de nimewo Titan oubyen kòman m ta va fè? M pa te vle bay telefòn an m nan lè a, but sa m ta fè? Bon, ki pa yon pwoblèm, ou gen dwa bay non oubyen ki pa yon pwoblèm non. Enben, 2 pwen, T pwen, S. 2 pwen, T pwen, kòman? D pwen T pwen S. S. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, ok? Ok. Ebyen, ok, mèsi. Ok, ok, pòte w byen. N ap pran yon lòt kòl pou n al pase nan yon lòt reklam. E oditè sa ale. Oditè, se ou menm? Hello? Alo? Wi, n ap tande w. Ok. Se yon blag m ap fè la. Se yon nèg ki te gen madanm li, epi, men, dam nan te gen yon bòy fou. Se sa k fè nèg k ap manje deyò a, li te toujou pi byen manje pase mesye sa yo, yo vorasyas. Te manje a kuit, men dam nan bay misye yon lè pou li pase pou an manje. Men maryaj li nan travay. Kounye a gen yon jou, m pa konn kisa k pase, mesye a vin lage kounye a men misye vin dèyè manje pou l ale. Men dam nan gen yon timoun 43 4 an, men ki gen lespri. Kounye a, men ou konnen moun Ayiti konn gade gen gran tab, yo menm yo gade gen gran plastik sou tab la. Epi, sa fè li menm kan moun nan antre anba tab la, e tab la wo, bwa mal pou wè. Kounye a, pandan misye tande pòt la manyen, epi dam nan men li gentan fè misye antre anba tab la, men tifi a gentan wè aksyon misye. Kounye a, misye, dam nan retire manje pou mari a, mari a manje sou tab, dam nan menm retire manje a tifi la, tifi la manje akote, men dam nan menm li pran ti graten l ap manje, men kè l tou sote. Epi kounye a, pandan moun yo ap manje, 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 epi men tifi la menm kote li chita distans la, se anba tab la l ap gade. Epi tifi la sa gen pou a manje pa pitit papa manje, manman manje, yon sèl moun ki pa manje. Kounye a, manman di pitit la, men manman fè kòmsi li pa tande. Epi tounen di sa, men di manman, manman manje, papa manje, manje, se yon sèl moun ki pa manje. Epi papa di, ke bay vwa ki la. Epi manman tou konnen timoun, vant el ki plen, l ap fè tripòt, men se anba tab la l ap gade. Epi li vle fè yon dènye son ankò, manman manje, manje, papa manje, yon sèl moun ki pa manje, men lè l anba tab la. Epi pandan papa ap fè sa, li wè, tifi la, li fè tèt gade anba tab la, li di, se pa pou ou malad, se pa pou m. E l ap bat la. Ok, mèsi. Se kòman ou rele? Mwen rele Maurice Noël. Maurice kisa? Maurice Noël. Oh, Maurice Noël. Ok, pa gen pwoblèm. Li gen yon bèl non, wi. Ok, bye bye. E bon, nou pral pase, n ap pral pran yon break epi lè n tounen n ap pase avèk lòt moun yo sou telefòn nan pou blag. M ta renmen gon moun ki rele pou ta ba ban nou tout blag sa an konplè. E swa jodi a si w genyen l, si w konnen l oubyen madi pwochen, mèkredi pwochen si w konnen l. Koupe kloure fon mizik, ensèl ensèl. Ki di w ensèl ensèl, miyan miyan, ensèl badjo. M ta renmen yon moun rakonte nou istwa sa a, jan l te pase, jan istwa a ye a, e pou koupe kloure fon mizik konsa, si moun ki rele l ki rakonte l jan l ye a, l ap genyen yon pri. Moun ki rele l ki rakonte l jan l ye a, ensèl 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 badjo a, miyan miyan, epi l ap genyen yon pri. N ap pral pase avèk, n ap pase avèk avoka Daniel Kilmary. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir, Daniel Kill. How are you today? Hello, Daniel Kill. You're on the air. We're listening. How are you today? Very good, very good. Thank you for allowing me to speak tonight. Well, we have another day. They've opened up part of the park and the marinas in Miami, but I think everybody needs to understand that it's political and it's not run by the scientists and the doctors who recommended that they not open up anything until at least May 15th. So everybody has to be cognizant of the fact that the doctors are all saying that This could get worse before it gets better. So that everybody needs to practice safety. You need to wear your mask. And just because the politicians opened up the parks and the marinas, that doesn't mean that this catastrophe is over. In fact, I think it's a long way from being over. So, l ape salye nou yon lòt fwa, e jodi an, li se avoka Daniel Gil, e li toujou kontan pou l kapab pale avèk odyans Kamoken an, ou menm ki branche li. Ebyen, l ap fè nou konnen ke yo reouvè tout park yo ansanm avèk marin yo. So, sa vle di ke, just because yo kòmanse ouvè pak yo avèk marin yo, sa pa vle di ke nou menm ki branche la, e pou fè konnen ke tout peyi yo ouvè oubyen kòmsi li ok, kòmsi tout bagay fini avèk maladi an, kowonaviris lan. So, sa vle di ke l ap di nou kontinye pran anpil prekosyon, e nou konnen ke se politisyen yo k ap travay, however, e l ap di nou kontinye pran anpil prekosyon, toujou mete mask nou avèk gan nan men nou, se yon fason pou nou kapab kontinye pwoteje tèt nou avèk sante nou. So, everybody needs to practice safety. You need to stay at least 6 feet away from anyone else. The best way to do this is to consider that everyone you see on the street has the virus, and you act accordingly, and you don't get close to them, and you wash your hands, you wear gloves if you're gonna be handling things. You always wear a mask when you leave your house, and you don't leave your house unless you have to. Don't go out just to go out, because remember, if you get the virus, you may have just a headache and a sore throat, but your grandmother or grandfather or your parents, they get it, they may die. So, sa vle di ke l ap di nou kontinye fè practice safety nou, sa vle di ke yon fason nou kab kenbe tèt nou safe, ok, li di kontinye mete gan yo, kontinye mete mask yo, ok, li di si nou menm nou genyen maladi an, li ka ban nou yon ti fyèv oubyen kapab rive nan gòj la, fè gòj nou grate nou. Men li di pa egzanp pou moun ki malad yo avèk granparan yo, nou konnen yo menm yo kapab mouri sou le chan paske avèk jan de maladi tankou dyabèt, sik, tansyon, ak anpil lòt ankò, ebyen kapab rann moun nan mouri pi rapid. Alò, li di ke kontinye pratike safety an, ok, rete 6 pye lwen yon moun, ok, fè kòmsi moun nan te gen maladi an. Se pa pou di moun nan gen maladi an vre, men se jis yon fason pou kapab toujou kontinye pwoteje tèt ou avèk sante fanmi ou. But understand, my law office is open and running. All of my assistants are working from home. We have someone in the office every day, monitoring the computers, getting the mail, sending out mail. So we're operating at full tilt. We're dealing with at least 100 people a day between the phone calls, between the bank, between the insurance companies, with our personal injury cases. We got another modification approved yesterday. So we're rolling right along. Tomorrow we have a real estate closing. On Friday, we have another real estate closing. So we're able to do these real estate closings remotely, where we're able to view the people on the internet, on Zoom, or on FaceTime. And we have a system set up with a notary system that they established in Florida on January, so that we don't even have to be in the same room as the people signing the mortgage and doing all the paperwork that's involved with buying or selling a house. So, l ap fè nou konnen ke kontinye pwoteje tèt nou, e ofis li, li toujou ouvè, ok, l ap fè nou konnen ke biwo li toujou ouvè, e yo travay lakay yo, epi aktyèlman la, biwo yo ouvè tou, paske li gen yon moun nan biwo li k ap ede l manage travay yo nan ofis lan e osi lakay yo. So, sa vle di ke ou menm, si toutfwa ou bezwen yo, ou kapab toujou jwenn yo, paske gen, non sèlman li gen asistan li k ap travay lakay yo, chak gen branch pa yo, e ke y ap deal avèk plizyè moun pa jou, e yo genyen plizyè case y ap defann alafwa, gen de fwa yo resevwa call nan men kliyan, e moun nan tribinal yo, etsetera, e bank, etsetera. So, sa vle di ke ou menm si toutfwa ou bezwen yo, e toujou sonje ke yo kapab ede w, nimewo yo, ou kapab rive yo, se 305 821 55 00, 305 821 55 00. Yo kapab ede w a tou lè moman. And I have some of the finest realtors in South Florida that are doing their closings with my office because we know what we're doing. They trust us. We do a 100% job with all their clients. We have fine realtors like Hubert Edwards, who has been bringing all of his clients to our office for years because he knows that we're going to give them the quality attendance and respect and care in their real estate transactions. So if you're buying or selling a house, or you're looking for a mortgage, or you want to see if you can qualify for a mortgage, call my office. We can help you. We deal with banks, mortgage companies, and the top realtors in South Florida. So l ap fè nou konnen ke nan biwo li tou, li gen kontak, ok, gwo kontak avèk de realtor ki vrèman pwofesyonèl, ki kalifye osi pou travay la. So l ap fè w konnen tou, si toutfwa w pare pou achte yon kay, ok, oubyen ou ta renmen achte yon biznis, e nenpòt sa ke li ye a, depi li gen rapò avèk real estate, ebyen, li gen gwo kontak, e li gen yon moun pa l tou ki kalifye sou le non de Hubert Edward. So sa vle di ke moun sa li la, li kapab ede w. E nan sans sa, e so sa vle di ke si toutfwa ou bezwen, e ou kapab kontakte biwo li, 305 821 55 00, l ap mete w nan kontak avèk yon bon moun ki kapab ede w nan sans sa pou fè closing kay ou avèk anpil lòt ankò. The last word, please, Daniel. And so what you guys have to remember is that we're problem solvers. We're not the problem. We're the solvers of the problem. Everybody has problems. Everyone is having economic problems now. And you can call us and we'll help you in these economic times, because most people, a lot of people know somebody or someone in their family is out of a job or their hours have been cut back. They're not going to be able to pay their bills. The banks may file a foreclosure. We can help you. We can represent you in the foreclosure. And if they get judgments, if your credit cards get judgments against you, we can represent you in your bankruptcy. So don't despair. Things will get better. And the problems that are left over from this virus, we can solve those problems with you. So we have a free consultation. Whatever your problem is, and a lot of us are going to have big problems in the future as a result of this virus, call my office. We'll help you. We'll set the time. There's a free consultation. And Marie and Emmanuel, thank you very much, as always, for allowing me to speak to your listeners tonight. You're very welcome, Daniel. E jis avan ke li ale, l ap fè nou konnen ke e nan biwo li a, ok, li kapab ede w, yo pa yon pwoblèm, men yo rezoud pwoblèm. So, sa vle di ke yo genyen anpil bon asistan k ap travay ansanm avèk li, ok, ki moun ki kalifye, ki avèk li, e k ap ede w, si toutfwa gen ka foreclosure, ka aksidan, e avèk anpil lòt sèvis ankò ke yo fè nan biwo yo, yo kapab ede w san pwoblèm. E l ap fè w konnen ke tout moun, jounen jodi a gen pwoblèm finans, e gras avèk kowonaviris, byen si, sa vle di ke nan fiti lan, gen anpil moun ki ka gen pwoblèm, men l ap fè w konnen ke bank yo toujou ap travay, yo p ap dòmi, so si w bezwen yo pou nenpòt sèvis, sonje konsiltasyon toujou gratis, rele yo 305 821 55 00, 305 821, se nimewo a sa, 305 821 55 00. Yon lòt fwa, li se avoka Daniel Kill e biwo li la, yo kapab sèvi yo 24/7. Thank you, Daniel. Have a great evening. Everybody be safe. L ap di tout moun pran swen tèt nou. Ou sou Kamoki pi bèl emisyon an, n ap pran yon ti poz, n ap vin jwenn nou tousuit aprè. Hi, non m se Chamon Joseph, mwen se yon jèn superstar de Camon d'Enfant. M ap swete tout manman ayisyèn yo bòn fèt. Bri kouri, nouvèl gaye, youn di lòt. Mesaj enpòtan pou tout Ayisyen ki Florida. Mezanmi, premye avril 2020 an, M pa konn si se chanèl li a ki ba, men son an soti ba nan zòrèy mwen, mwen ki tande l fò. Fòk nou fè yon kote nou tout, soti depi nan ti bebe rive nan granmoun. Lè yo konte nou, sa vle di nou egziste. Nou asire ke nou ka jwenn pi bon sèvis nan zafè lopital, transpò piblik, lekòl, pi bon wout, pwogram pou granmoun, pou timoun ak pou jèn nou yo. Se rezilta resansman an k ap pèmèt nou pi byen reprezante kòm pouvwa politik tou. Konsa, yo va rekonèt nou kòm yon gwo fòs nan Sid Florid la. Nou pa gen anyen pou n pè. Ke w legal, ke w pa legal, enfòmasyon w yo ap byen pwoteje e yo p ap pataje. Nan koze resansman an, mwen konte, ou konte, nou tout konte. Ayisyen, jwèt pou nou! Non, non, son dam ki te gen. Ok. Ok. Yeah. Wi, wi. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Mwen se Vanessa Joseph, City Clerk vil North Miami. Pandan kominote nou ap geri de enpak kowonaviris la, biwo City Clerk la ap kontinye travay avèk yon nouvo orè. Ou ka jwenn anpil nan sèvis nou ofri yo sou entènèt oswa nan telefòn. Si w ta bezwen voye yon dokiman pou nou, ou ka fè foto l avèk yon telefòn epi voye l nan imel adrès nou. Pou sekirite nou tout, w ap bezwen pran yon randevou si w ta vle renouvle oubyen fè yon nouvo paspò. Pou pran yon randevou, tanpri rele biwo City Clerk la nan nimewo sa a, 305 895 98 17, 305 895 98 17. Ekip mwen an disponib pa telefòn oubyen imel pou nou ka rete an kontak avèk ou nan moman ijans sa a. Mwen vle fè w konnen pi gwo priyorite nou se sekirite rezidan ak anplwaye nou yo. Sonje rete lakay nou, rete an sante, epi swiv konsèy otorite sante yo. Mèsi. Yeah, rete la. Kounye a, nou pa bezwen ap pèdi tan monte desann chèche pasi pala. Golden Doctors Office atè a la a nan 115 Northwest 167 Street nan North Miami Beach. Moun medikal, moun medikid yo, nou mande a graten. Ou menm k ap soufri ak doulè kwonik tankou nan mwen, nan do, nan janm, ou menm ki gen tèt fè mal toutan, ou fè sik, kolestewòl, tansyon an pa janm desann, ou gen yon batman kè toutan, ou pa gen somèy, solisyon pwoblèm ou yo se Golden Doctors Office. Rele pou plis enfòmasyon nan 305 627 32 08. Yo gen yon depatman sosyal, sa a se sa nèt. Yo asire w tout dokiman w yo anfòm pou w jwenn tout benefis ou yo. Food stamp ou, Medicare, Medicaid, ti chèk sosyal ou. Gwo lo a menm, se citizenship la. Gratis ti cheri, gratis! Yo menm ba w avoka gratis pou defann ou si ka a ta konplike. Pa bliye, yo trete gason ki fè pwostat, fanm ki gen fibwòm, yo gen doktè ayisyen, ameriken, kiben, kanadyen, alman, etc. Yo aksepte tout kalite asirans e menm moun ki pa gen asirans, yo gen pwogram pou ou. Gwo lo a, yo gen yon pwogram ki rele Granmoun pa ret nan kay. Golden Doctor Office gen dekè pou yo. Yo manje 2 fwa pa jou e transpòtasyon yo gratis. Mezanmi, sa w ap tann ki fè w poko rele pou al benyen nan gras la? Nimewo telefòn Golden Doctors Clinic se 305 627 32 08. Repete, 305 627 32 08. 627 32 08. Rele kounye a, y ap tann ou. This is WLQY, Hollywood, Miami, Fort Lauderdale. An remèt wi. Ici, la WLQY, 1320 AM, la radio internationale du sud de la Floride. Malgre nou rete 6 pye apa, nou ansanm nan lèspri. Kòm distans sosyal ak rete lakay vin on nouvo vi nòmal, lokal United Way nan Miami-Dade pou sipòte kominote nou an, ou ka jwenn èd, bay èd ak aprann plis lè ou vizite unitedwaymiami.org dash covid 19. Rete an sante, yon Miami pi fò kòmanse avèk nou. Gen lontan ou ta vle fè yon emisyon sou radyo, nou konprann sa. Ebyen kounye a, gen lè ki disponib. Rele Damaris Solorzano du lundi au vendredi de 9 heures jusqu'à 5 heures pou mande enfòmasyon sou lè sa yo ki disponib. Nou di w deja bienvenue sur WLQY. Rele nan 305 891 17 29 du lundi au vendredi pou mande enfòmasyon sou tout lè ki disponib yo. The opinions and comments expressed on today's program are those of the independent programmer, not necessarily the ones of Entravision Communications, WLQY Radio, its staff, or management. 9 è 2, ou sou Kamoken, n ap pase avèk Elvis. Elvis, kòman w ye? M ap salye w, m ap salye tout zanmi, tout fanmi ki Gen lontan m pa tande l wi. E nou toujou pale de asirans, asirans de vi, asirans de sante, epi mortgage and real estate. Rapidman, n ap di ke ou menm ki pral genyen 45 ou 65 an, wi, ou gen 64 an 3 ka, ou pral genyen 65 an. Li ekstrèmman enpòtan pou w kapab rele nou, pou nou kapab ede w fè tranzisyon, pou w kapab genyen kat Medicare ou, epi n ap kapab mete w nan yon plan, ok, n ap kapab mete w nan yon plan kote w ap genyen dantis, w ap genyen vizyon, w ap genyen transpòtasyon, w ap genyen anpil anpil benefis ki gratis ti cheri. Epi pou life assurance tou, ou konnen nan moman an vrèman, se te depi ke mond lan te mond, ou pa ka rete san ou pa gen yon polisi dasirans non, paske lè gen kriye p ap gen tèt chaje, e ou menm k ap chèche yon tip dasirans ki genyen sa yo rele living benefit la ladan l, living benefit la, epi ou kapab gen cash value, rele nou pou kapab genyen tip dasirans sa, paske li ekstrèmeman enpòtan nan moman difisil la, ou kapab voye mande prete asirans ou an prete yon kòb sou polisi w la. Epi tou, si w ta fè de maladi kwonik, ou ta fè yon maladi vrèman tankou kansè, ou ta fè maladi vrèman tankou heart attack, stroke, ou kapab, asirans la ba w 80% de polisi a. E mortgage real estate, enterè a ekstrèmeman ba. Ou menm ki gen yon mortgage ki twò wo pou ou, se moman pou fè sa, pou kapab desann peyman vrèman, paske lè w desann peyman, ou p ap gen tèt chaje, paske si w gen yon peyman koulye a la ou pa ka peye li, e li se moman pou refinanse. Epi tou, ou kapab, si ou menm ki gen pwoblèm, ki p ap travay, ou vin pèdi travay ou, rele bank ou, e mande l vrèman, di w ke w gen sa yo rele hardship, ou pa bezwen rele nou pou sa, ou kapab fè sa pou kont ou, ou kapab fè sa pou kont ou, rele bank ou, di l ke ou gen ti pwoblèm hardship, pou di yo kapab ba w 3 mwa break, sètadi ke 3 mwa sa, yo kapab mete l nan dèyè, pa dèyè loan nan, lè sa vrèman, ou kapab peye l aprè, lè w fin peye kay la, ou kapab peye 3 mwa sa, ok? Ou pa bezwen rele m. Si w konnen ou pa kapab fè sa tou, e aprè 3 mwa, si w kontinye gen ti pwoblèm tou, ou kapab rele nou, n ap kapab ede w fè sa yo rele yon loan modification, ok? So, li ekstrèmeman enpòtan pou fè, pou vrèman rele bank ou, pale avèk bank ou, epi w gen pwoblèm nan kesyon mortgage ou akoz de COVID 19 k ap boulvèse lavi moun pa bò isi. Se trè bon moman tou, si w ta renmen refinanse, ou ta renmen achte yon kay, rele nou pou nou fè sa pou ou nan 954 404 30 82, 954 404 30 82, 954 404 30 82. Mèsi, Harold. Ok, nou di w mèsi. Ou sou fòs la, w ap koute Kamoken. Bon, nou pral pase nan telefòn yon lòt moman. E nou ta renmen moun yo kontinye avèk blag la pou omwen 15 minit, paske aprè sa nou pral pase nan kri ak pwoblèm kominote a. N ap fè yon ti swiye pye epi n ap retounen vin jwenn ou. Kamoken, pi bèl emisyon an. 9 è 6, Camo d'Enfant Superstars. W ap koute Kamoken anba, e sa se Camo d'Enfant Superstars anba tonèl, anba tonèl Mari. M te kwè ou t ap voye mizik sa pou manman w, li pa merite la, so ya gad tèt ou. Oh. Si m ta di gwosè bagay sa, sa ta yon gwo mechanste, manman m se manman m. E nou pa bliye voye l osi pou Gary Fabien k ap vin yon nouvo manman. E a wi se sa, nou pa tande Isabelle Bokmen aswè a mezanmi, se paske li gen yon ti pwoblèm, li ansent. E nou konnen ke lè moun nan fèk ansent, e timoun nan konn ba l anpil pwoblèm. E se sa fè nou va tande Zabèl Bank nou aswè a. Men Zabèl Bank mwen an, Gary Fabien, kote w ye a, nou salye w. 9 è 8, nou pral pase nan telefòn nan, pou nou kontinye avèk blag yo. Kòm nou sot di, si gon moun ki konnen istwa miyan miyan an byen, ki bay li, ebyen lòt semèn lè n vini, l ap gon pri, byen antandi. Kamoken, sa se Camo D'Enfant Superstars, yon bal nou te fè avèk Aso osi. M toujou di w, lè n jwe mizik yon djaz, se pa vre Tilo, e sa k fè w pè a. Nou jwe pi byen ke djaz la. Oditè se ou menm n ap tande, oditè sa ale, oditè se ou menm, bon, tou lè 2 oditè sa yo ale, 305 893 13 20, e sanble pa gen moun ki konn blag miyan miyan, y ap tande koupe kloure tout tan miyan miyan, men yo pa konn istwa sa, se yon istwa ki granmoun lontan te konn ap rakonte. Nou konn istwa miyan miyan, Mari? M gon kesyon. Ou gon kesyon, ale non. Wi, kesyon m genyen, se ke lè yo di miyan miyan, èske se pa miyaw miyaw li ta di? Non, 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 se pa miyaw miyaw. Ann tande yon lòt blag, ann tande yon lòt blag. Oditè, n ap tande w. W ap tande mwen? Wi, m ap tande w. M ap ba w yon blag. Gen yon nèg ki te bezwen chans, l al kay yon bòkò. Li di bòkò a pou bòkò a ba l chans. Bòkò a di, bon, vin ak tèl bagay, vin ak tèl bagay. Kounye a, bòkò a di, vin avèk 7 klou. Bòkò a voye li nan yon bawon ki gen bwa. Epi kounye a, bòkò a di se pou w vire bay do, epi klouwe klou yo nan bawon an, epi misye gen yon palto sou li. Pitan misye vire do bay bawon an, epi l ap klouwe klou yo, epi misye klouwe palto a nan bawon bwa a. Lè misye fin klouwe klou yo, kounye a lè misye redi pou l ale, misye wè li pa ka ale, lè misye redi, kounye a misye deboutonnen palto a epi lage atè, li kouri, epi demen maten, lè misye rive, misye konn se bawon an te kenbe, epi li wè se klouwe li klouwe palto a nan bawon an, se blag sa. Èske bay sèl la se kounye a ou vle pou bay li? Bon, n ap tande w. Ou mèt tande si w genyen l, n ap tande w. Si w konnen l. Pa gen sèl la wi. Wi, n ap tande w, mèt ale. Enben bon, se yon manman ki te gon bèl pitit fi ki pa t janm fè afè. Se yon manman ki te gon bèl pitit fi, li pa t janm fè afè. Kounye a, lè fi a rive lè pou li pati fè afè, kounye a fi a al etaj anlè. Pitan fi a al etaj anlè, epi manman ap chante, Un seul, un seul, un seul Badieu, mon bon garçon, demande pour vous. Fi a pa vle, li di manman, manman ba li lajan, voye l ale. Epi chak nèg suit se suit, suit se suit, bo gason, bo ti, li pa vle. Lè gon vye granmoun ki vini, manman an di un seul, un seul, un seul Badieu, gon vye granmoun ki devan, ki demann pou ou, li di manman, manman, penyen li voye l monte pou n al karese. Bon, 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 se pa konsa ke l ye. Non, ban nou non kanmenm pou blag ou sot bay la, si ou gen pri a. Men se pa konsa l ye, ou ale plis lekontrè. Nicolas François, bon. M ta renmen lè moun nan ap bay blag sa a, e fò l bay li jan l ye a, pou l chante jan l ye a. Men mesye a bay blag la, istwa prèske sanble, men se pa konsa kòmsi ke li ye. N ap pran lòt. Oditè, se ou menm. Alo? Wi, n ap tande w. Kòman w ye? Nou anfòm. Ok, m ap pran yon powèt ou divinè. Nou vle m ba nou? Si w wè si m divinò, bon m pa divinò, men w gen dwa bay li epi w ap bay n ap. M ap ba li, si w pa ka divinè, m ap divinè. Ebyen ok, ale, n ap tande w. Il y avait six lettres dans l'alphabet français. M ap pale an kreyòl, ok? Gen 3 lèt nan 26 lèt la ki mete yon moun nan mizè. Ki lèt yo ye? 3 lèt ki mete moun nan mizè. 3 lèt ki mete moun nan mizè? Wi, 3 lèt. Wi, wi. Nan lèt alfabetizasyon. 3 lèt yo. Oh, se tou le 3 lèt sa yo ki mete moun nan mizè? Wi, nan 3 nan yo. Ah, bon. Nan 26 lèt la. Oh, non. Pòvte? Non, li di 3 lèt. 3 lèt. Bon, ba, nonbrè 3. 3 lèt. Hold on, hold on. Èske microphone on? Yeah, microphone on now. Ok, èske, ok, tann mwen, tann mwen. Nou gen M, ki se mizè. Wè, ok. E nou gen P, ki se pòv. Wi, ok. Ok, ay, ay, ay. E, ok, m bwè twa. Ale ekri pou mwen. Mete J. Z? Oubyen Z? Which one? Repete tou le twa youn dèyè lòt. Hold on, hold on. Redi li ankò? Pa di l vit. Mete G. G, ok, ho. Mete P. P. Mete T. Repete tou le twa youn dèyè lòt. G, G, P, T. Ok, mèsi. Nou pran lòt oditè, se ou menm? Alo? Wi, n ap tande w. Jan moun nan di bay, li pa konn sa l di vrèman. Li sanblab men li pa konn sa l di. Pou mwen, mwen ki genyen yon pitit gason. Epi, men, chwa manman e pa chwa eleman. E manman menm se yon bon fi, bèl fi pou vin marye avèk pitit li a. Men eleman menm pa li pa sa l te vle. Eleman o premye pitit li, manman di, yon sèl, yon sèl, myan myan, yon sèl bato, myan myan, men yon bèl pitit. E mwen se ou, myan myan. Paske e fè m konn di, manman, manman, manman cheri, wa pral manje. Voye l ale. Epi li te di mwen, pandan de fi vini, twazyèm fi a, se yon vye granmoun ki vini. Epi pandan ke vye granmoun nan vini, madanm nan di, entèl, entèl, myan, myan, entèl pa di yo, myan, myan, men yon vye granmoun. Myan, myan, demann pou ou, myan, myan. E fè di, manman, manman, myan, myan, wa fè l benyen, myan, myan, wa fè l monte, myan, myan, pou n al karese, myan, myan. Bon, se ou k jwenn li, se kòman w rele? Wi, se kòman w rele? Bon, nou deja sot nan sa tèlman. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, Jean-Claude. Yeah, ok. Mèsi Jean-Claude pou kado a. Jean-Claude pa di ba ou l non, li di ba ou lòt moun li. Ou visye twòp mari. Non, paske mwen l bay li. Ou tande, ou chache lide ou pa wè. Pa gen pwoblèm non mari, 50-50. Non, m pa nan 50-50 avè w. Non, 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 bay li, bay li. Se mwen w bay li, egzakteman. Mèsi bokou. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. Oditè, se ou menm, 9 è 16, n ap tande w. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Te gen yon manman ki gen yon pitit fi ki pa janm dòmi ditou ditou. Li mete pitit fi a la, li di nenpòt gason k fè pitit fi a ri, l ap fè gason an kado pitit la. Epi chak gason vini pou yo fè gason an fi a ri, yo pa ka fè l ri. Li gen yon lòt gason vini, li di m ap pran pitit sa jodi a, li limen yon dife, li met yon chodyè lwil nan dife, li kenbe yon chat, li foure l nan chodyè lwil la, chyen an boule, chyen an ap danse, epi fi a ri, nèg la tou pran fi a l al fè ri. Sa vle di chyen an fè l genyen, se kòman w rele? Jislèn? E last name nan? Last name nan? Jislèn François. Ok. E sa nan fè mari, n ap pran 2 ankò pou nou fini. Ok, mèsi, n ap rele w. Oditè, se ou menm? Alo, oditè, se ou menm? Alo, brother Harold, bonswa. Wi, bonswa. E wi, bonswa, Marie Belle Voix. Bonswa. Bonswa. M ap ban nou de ti blag tou kout. Te gen yon mesye k ale nan yon lopital, li mouri. Kounye a, doktè a di mesye k ap travay nan mòg la pou pran misye pou al met nan mòg. Ni misye ki te bege, kounye a li pran misye yo ale vre. Lè yo rive devan mòg la, l ap al foure nan mòg la. Misye di. doktè di nèg mouri. M te bege, m te di ka, tande yon nèg, doktè ki fè espesyal, doktè ki espesyalis, yo di ou mouri, ou di ou monchè, ou pa mouri, monchè, foure w nan mòg tande, li foure nan mòg la. Sa se youn. Gen lòt istwa ki konn ankò m ap ban nou. Te gen yon lòt ankò, yon madanm moun Lateyè, kounye a yo prale Pòdepè. Li di, madanm anwe, lòt la di, Ferdinand anwe, ou prale Pòdpè wi, m pa ta ba w achte yon pòt a bonda pou mwen. Wi, lè w rive, w a mete nan bonda w, se bon pou bonda w, l a bon pou bonda m tou yon vaz. Ok, mèsi. Se kòman w rele? Mwen rele Chaplèt. Kòman? Chaplèt. Chablèt. Chablèt, oubyen ok. Pa gen pwoblèm. N ap pran lòt. Oditè, se ou menm? Alo, oditè, se ou? Wi, n ap tande w. Wi, wi. Mwen gon blag tou, wi. Ok, yon dam ki gen mari li, men mari a travay an pwovens. Ale, lè l di, li di madanm nan konsa l ap vini, li pral travay. Epi pandansetan, madanm nan menm menm te gon boyfriend, li vini li rantre nan kay la pandan misye pa la. Epi lè zòt prèske minui, se lè sa a nèg la tounen vin frape pòt la. Men sa ki gen fi a se yon moun ki te konn sèvi lwa. Lè l tande pòt la frape, li di gade ou cheri fè mwen, li di mwen ki fot bagay sa a, ki cheri sa a, mari m, mari chwal la pa la vin frape pòt li konsa cheri ouvè, li pa p ouvè pòt la. Pandansetan, li gentan fè nèg la leve, li menm menm te gen yon vaz anba kabann nan, li fè twalèt li, li fè twalèt nèg la tou, epi li pran pakèt fèy li, li gentan rantre ladan, li fwote, li fwote, li fwote, li fwote, lè fini, lè l ouvè pòt la, li di sa k genyen? Li di gade la, ou fout gen chans, paske sa k te pral pase w la ou pa ta ka responsab li, se fout mwen menm ki fè w tounen, li di rantre vini. Menm menm dlo l fin fè twalèt li an, fè twalèt mesye an tou, li tonbe ap chante ooh epi l ap pran fèy yo, l ap fwote, l ap fwote, mesye an rantre, rantre, rantre. Li di vin jwenn mwen. Li mete mari a kanpe, epi li pran dlo a, li pase l nan figi l, li pase l nan tout kò l. Epi li di konsa, w ap pale, di w se yon kaka. Li di a non, di w se yon kaka. Nèg la ap pete, nèg la ap pete di w se yon kaka. Di w se yon fot kaka. Nèg la di sa wi, fot kaka, li di men sa, w ap soti al jete l. Rive nan kafou a lòt bò a, pa vire gade, ou mèt tande bri pa dèyè tèt ou. Pa vire gade. Pa vire gade. Epi, Se yon vrè enbesil, hein. Pakèt fèy li. Epi l prale li fè, pandan se tan li gentan fè nèg la soti, nèg la kouri l ale. Lè l ale l kouri epi l di konsa, mesye a di mesye a se yon kaka vrèman paske men l pran pake fèy li nan men l avèk avèk vaz li l al jete. Se sa k fè yon granmoun ki te yon granmoun bò lakay la ki te ban m istwa sa, li di konsa e sa k fè li pa t ap janm pran fi ki gen lwa paske li pa konn ni lè yo gen lwa ni lè yo pa gen lwa. Se kòman w rele? Mwen menm m rele Marie Florence. Marie Florence. Mesye Marie yo toujou bay blag wi. Marie Florence ok. Sèl mari pam nan ki pa bay blag. Ok mèsi. Oditè se ou menm? Bon, mari nan pa fransi 9 è 22. Alo oditè se ou? Bonswa, bonswa mesye dam. Bonswa. Bonswa. Wè, mwen byen kontan tande nou, Erol, mari m renmen tande nou wi. Mèsi. Monchè, m ap ba w yon blag. Yon nèg ki te gen madanm li, epi ale fè yon konplis plante gwo pwa. Epi lè lè li fè 2 zè, pwa pwa prèske fini, rès tout pwa yo ret atè a. Nèg la di madanm nan, ale pran 3 mamit pwa pou mwen lakay la. Madanm nan al chache pwa yo. Epi li rive nan wout la prale nèg lan, li jwenn avèk yon ansyen zanman l gason, li di nèg la konsa, monchè, ann al lakay la pou al ban m yon ti sèvis kèk jou, m pa wè w, m pa wè w twò lontan. Lè yo rive lakay la, kè la yo tou de kontan. Li tire fi a anwo kabann nan, apre sa nèg pa mwen, li mete, li mete gran koulèt li. Lè li fè yon bann reta, li gade, li di, nèg la gade, li pa janm wè madanm nan tounen. Li pran gran koulin la, li rapousib li lakay la. Moun yo pa kòste pòt la. Lè li fè sa, li parèt louvri pòt la, li trape miche omilye chanm a madanm nan, epi de gran, de gwo grenay desann long konsa. Misye pran koulin la, li chwap, li pran toulède lè li manje ak patat e ak bannann. Nan lakay la la. Men kòman w rele? Oh my God. Kòman w rele? Mwen rele André. André. Oh, ah bon, se yon André k ap pale. André kisa? André Pétion, ou konnen mwen? André Pétion? Ok. Non, nou pa konn non, men m gon tonton m ki rele André. Li gon tonton ki oungan ki rele André, ok? Ah, mwen li oungan, mwen avè li, nou di bèl bonjou. Lè lwa nan tèt a oungan, li pa vin sou mwen, men lè lwa pa nan tèt li, m ba tout lanmen, m byen avèk yo, nou pale, kozan nou ansanm. Ok, mèsi. Oditè, se ou menm? Alo, bonswa, Erol. Wi, bonswa. Salye m salye Mari kòm Gary pa la m salye Gary tou. Nou salye w. Se papa m, madanm misye malad. Epi batiman ap sot Miami, batiman ap sot Bahamas. Epi manmzèl ay dède grenn dola nan men nan men maren yo. Li vini l achte pwovizyon, epi lè li pote lè li vini, li vini fè manje, li bay tout moun manje. Epi li gen kèlke grenn dola k rete nan men l. Epi mari a di konsa, men li di a. E mari a rele Divalnò, li di, ki Divalnò? Li di sèlman Melidia. Mwen k te pou ba w dola vèt Melidia, m kouche m malad mwen m wè dola vèt nan men w Melidia. Pinga w wote m nan gwo bòl mwen Melidia. Ou konn sa, men anvan li di sa li gentan fin manje anvan. Anvan li fin manje vant li plen kounya li di Melidia pinga w wote m nan gwo bòl mwen Melidia. Sa se yon blag. Ok, nou di w mèsi. N ap oblije fè yon kanpe, n ap pran yon brek epi n ap tounen vin jwenn ou. Nou konnen ke depi lè sa rive, se pou n pase avèk Mardi. Mardi, how are you today? Hello, Errol. Doing well. Thanks for having me on the show. This is Marty with One Stop Public Adjusting Services. I'm a licensed and experienced public adjuster, and I've represented thousands of property owners in the community over the last 9 years. I take care of everything from start to finish with your insurance claim, and my job is to maximize your settlement and get you the money you deserve for the damages to your property. Nou konnen ke li se mari, li gen lisans, li gen eksperyans, li se yon public adjuster, li kapab reprezante w, ou menm ki mèt kay, ki gen domaj nan kay la. E wòl li, se pou l kapab fè w jwenn plis lajan nan men konpayi asirans lan. Ebyen ok, rete sou hold, m ap ba w yon dènye chans, ok. Nenpòt domaj ke kay la genyen, pa pèdi tan, rele l. Call now for your free consultation. My number is 954-993-5589. Yon moun ki sot parèt la, yon fè m manke vole wi. M panse yon gwo koukou wi. 954 985 89 se nan nimewo sa w ap jwenn li. Did you have a small fire in your kitchen when you were cooking? Did you put it out real quick, but now you have damage? Even if you did not have to call the fire department, we can still help you make a claim and get the fire and smoke damages paid for by your insurance company. Pandan w ap fè manje, yon ti dife ta pran nan kay la, menm lè w pa ta gentan rele ponpye, men ou te gentan touye dife a, si w rele li, l ap kapab fè w jwenn lajan nan men konpayi asirans lan pou w kapab ranje domaj sa. Some common problems that we've been helping with are leaking pipes in the kitchen, leaking appliances such as a water heater, a leaking air conditioner, a leaking dishwasher, refrigerator, and a leaking garbage disposal. Sipozon ke èkondisyonè a ap bay dlo, water heater ap bay dlo, frijidè ap bay dlo, ebyen ou kapab, li kapab rele li, li menm sa l fè, l ap vin kote w pou l kapab fè w jwenn lajan nan men konpayi asirans lan pou ranje jan de domaj sa yo. If you have any damage at all, or even if you don't, write down this number now and call for your free consultation. I will teach you about your insurance and all the common problems that you're covered for. Remember, there are no costs throughout the entire process. We don't get paid unless you get paid. Call Marty now at 954-993-5589. Si w gen domaj oubyen si w pa janm gen domaj nan kay la, sa pa ka anpeche w pou w rele nimewo sa. Pran yon plim pou w kapab ekri l, lè w gen yon pwoblèm konsa, w ap kapab rele l, l ap kapab vin kote w. E li menm, li pa bezwen 5 kòb pou l kapab vin ba w yon estimasyon, vin ranje domaj, vin gade domaj ki nan kay la pou ou. Rele li nan 954 993 55 89, 954 993 55 89. We handle new claims, reopen claims. We can even help you fight your insurance if your claim was denied. Call now for your free consultation. If you feel like you made a claim and you were underpaid, you probably were, and we can help you get more money. There's no cost throughout the entire process. We don't get paid unless you get paid. Call Marty now, 954-993-5589. Sa l fè li menm, li pran ka ki nèf, li pran ka tou ki te la deja, e si w te gen yon ka ki konpayi asirans lan pa ba w lajan oubyen pa ba w ase lajan, w pa satisfè, li kapab retounen louvri ka sa ankò pou ou, pou l kapab fè w jwenn plis kòb nan men konpayi asirans lan. Sonje ke li pa touche si ke li pa, ou pa touche ou menm. Rele li kounye a la, rele l, w a mande pou Mali nan 954 993 55 89. Thank you, Errol. You're welcome. Errol, n ap salye w, n ap di w gwo bonjou a tout zanmi Kamoken yo. Non m se Reginald Laurenceau, boul pik chelen nou an, ajan asirans pa w la, ki p ap janm sispann raple w ke l gen 2 ofis asirans pou ki ba w sèvis, youn nan North Miami e youn nan Miramar. Nou reprezante w pil a yon pakèt asirans konpayi machin e asirans konpayi kay ki pou pèmèt ou ekonomize lajan nan asirans machin ou e asirans kay ou. Zanmi Kamoken yo, kòm toujou di nou chak maten, si w kite asirans machin, asirans kay ap fè w fè sik, fè w fè tansyon, sa se ou k vle. Paske Reginald Laurenceau, pitit gason w, boul pik ou a, frè w gen remèd pou asirans k ap pete fyèl ou. Ou menm ki gen yon asirans machin, asirans kay ki pral renouvle la, kòm toujou mande nou, anvan w pran desizyon pou renouvle asirans lan, tcheke avèk boul pik la, vin pran yon free assurance quote. Nou p ap fè w egzijans, nou pa pral ba w mwens asirans pou mwens lajan, e sa k pi enpòtan an, enfòmasyon pèsonèl ke w ba nou an, nou garanti w enfòmasyon sa ap an sekirite. Zanmi Kamoken, ou gen 2 fason w ka pran yon free assurance quote nan men Reginald Laurenceau. Premyè fason, w ka vizite youn nan 2 ofis nou yo. Nou gen yon ofis nan North Miami depi byen lontan k blayi lan kafou West Dixie Highway, Northeast 12èm Avenue e 139 Street. Nou gen yon ofis nan Miramar, adrès nou se 63 27 Miramar Parkway, 63 27 Miramar Parkway. W ap wè ofis sa li menm, li rele Estrela Insurance. Kòm toujou di nou zanmi Kamoken yo, Estrela se pa yon konpayi asirans li ye, se yon franchiz ke n achte pou n pote yon pil a yon pakèt asirans konpayi machin e asirans konpayi kay nan kominote a, pou ou menm pou ka ekonomize lajan nan asirans machin ou e asirans kay ou. Men m ap fè nou konnen tou, chak Estrela gen mèt yo. Ou menm k ap tande m la, ou ta renmen sipòte boul pik la, ou ta renmen sipòte biznis nan kominote w, kèlkeswa kote w ap tande m la, m toujou di nou sa, distans pa ka anpeche mwen menm avè w fè biznis. Rele nou kounye a la pou pran free assurance quote nan 954 404 62 76. Kèlkeswa asirans ke w ta bezwen, 954 404 6276, 954 404 62 76. Mèsi anpil pou ekout la. Bòn joune zanmi Kamoken yo. N a pale ankò demen si Dye ve. Babay. Erol mon frè, pòte w byen. Babay. Pou valè mizè ke w pase, m pa kwè m ap janm fin peye w. You're a wonderful mother. I do not want another. You're easy to love and hard to hate, which is why I'm celebrating you on this special date. Happy Mother's Day. Moman difisil sa a pa ka fè n bliye manman yo, e CAM ak manman se toujou bèl fèt. Se sa k fè, CAM Transfè ane sa a deside fè kè plis manman kontan ak tiraj li toujou fè a. Pwoche vin tande kijan pou n patisipe. Depi ou fè transfè lajan, manje oswa CAM kado, sòti 27 avril pou rive 7 me a lan nenpòt biwo CAM Transfè, ou gen chans pou w genyen youn nan 5 pri sa yo. Premye pri a, 1500 dola, dezyèm pri a, 1000 dola, twazyèm pri a, o 800 dola, katriyèm pri a, 350 dola, e senkyèm pri a menm ki se 250 dola. Dat tiraj sa a se ap nan vandredi k ap 8 me a. Manman se poto mitan n, e manman ak CAM se bèl fèt wi tande. Pou tout enfòmasyon rele lan 1 800 934 04 40 oubyen vizite nou nan www.camtransfert.com. Amis auditeurs, bonjour. Vwa sa, vwa Daniel Bien-Aimé, Public Adjuster pa w la. Daniel la, bèl moun. Lapolis arete yon moun pa ou pandan n ap pale la. Moun sa tonbe nan djèl, w ap chèche yon bèl moun. Ou fè lage moun nan pou ou. Daniel, bèl moun, se moun pa w la. Mwen ka fè sa pou ou rapid, san ou pa bezwen nan kouri monte, kouri desann ap fè tèt cho. Mwen fè state bond, mwen fè federal bond. 305 638 05 55. Mwen kouvri nenpòt kote pa bò isit, la nan Florida. 305 638 05 55. Mwen se yon public adjuster egalman. Mwen lisansye pa leta de la Florid. Nou fè domaj nan kay la, kay la bezwen reparasyon. Rele pou rapòte domaj la, rele yon espesyalis an la matyè, yon moun vrèman ki konnen domèn nan, ki kapab vin evalye pwoblèm yo nan kay la pou ou, avan ou menm mèt kay la al pale avèk konpayi asirans lan pou kont ou. Se toujou bon pou chèche kontakte yon public adjuster dabò, yon pwofesyonèl ki kapab rapòte domaj la pou ou pli byen pase ou menm ki mèt kay la. Kontakte nimewo sa kounye a menm oubyen aprè mwen fin pale, 7 86 252 77 28, 7 86 252 77 28. Sonje byen, konpayi asirans lan kominike pli byen avèk pwofesyonèl parèy yo nan lang asirans lan. Nou vle ou konnen, tèm yo konn vrèman difisil pou menm mèt kay la konprann yo. Rele Daniel Bien-Aimé pou kapab jwenn bon jan enfòmasyon sou asirans kay la. Rele m, n ap ede ou revize polisi asirans lan tou. Rele pou kapab pale avèk mwen, 305 638 05 55 oubyen 7 86 252 77 28. Mwen toujou raple ou enfòmasyon sa yo tankou pa egzanp, wouf kay la koule, ou wè mak dlo sal parèt nan silenn kay la, silenn kay la tonbe, drywall kay la kraze, akoz de wouf kay la ki koule, tiyo pete nan bathroom nan, nan kitchen nan, dlo fè domaj anba senk kitchen kabinèt la, dlo pete anba floor a nan kay la, dlo pete nan èkondisyone a, tout pwoblèm sa yo kouvri anba polisi asirans lan, amwenske ou pa genyen ajan 03. Ajan 03 kouvri water damage nan kay la. Ajan 08 pa kouvri water damage nan kay la. Nou vle ou konn sa. Pou plis enfòmasyon, rele, pale avèk mwen. 7 86 252 77 28. 7 86 252 77 28. Domaj dlo se youn nan pwoblèm ki pli fasil pou fè anpil domaj nan kay la. Anpil moun achte polisi asirans lan pou kay la, men yo pa konnen si yo kouvri lè dlo fè domaj nan kay la. Rele nimewo sa pou plis detay, 7 86 252 77 28. Nou la pou pwoteje enterè ou menm mèt kay la. Rele m. Lè gen domaj nan kay la, n ap reprezante w gratis. Sèlman, si ou touche, ou peye nou. Pa gen lin, pa gen anyen nou pral mete sou kay ou tankou moun k ap konnen y ap mete yon fann, yon window nan kay la pou ou. Aprè sa, se wè ou pral wè yo mete lin nan sou kay la. Nou menm public adjuster, nou pa kapab fè sa. Rele nou nan 7 86 252 77 28. Nou kouvri nenpòt kote nan Florida, Miami, Broward, Palm Beach, jiska Orlando. 7 86 252 77 28. 7 86 252 77 28. Daniel Bien-Aimé, Public Adjuster pou la. Daniel Belmond, mèsi, bòn jounen. Hi, non m se Shamon Joseph, mwen se yon jèn superstar de Camo d'Enfant. M ap swete tout manman ayisyèn yo bòn fèt.